Agence Nationale Aires Protégées, ANAP, et la Direction de Surveillance des Aires Protégées à travers son service de communication, CBSAP, ap prezante popilasyon an yon fòmasyon ki te dire yon mwa ke ajan BSAP yo te benefisye nan lide pou kapab ogmante kapasite yo nan kad egzèsis fonksyon yo. Fòmasyon sa te dewoule sou kijan yon ajan BSAP dwe itilize kèk materyèl oubyen lojisyèl enfòmatik ki vin yon gwo avanse nan gwo kokennchenn travay ki kòmanse e k ap kontinye nan tout 10 depatman peyi a. Nan moman fòmasyon sa, plizyè ajan ak enspektè BSAP t ap eksprime kontantman yo pa rapò ak fòmasyon sa. Nou pa t konn swiv fòmasyon avan, men sa se yon nouvo, bon, nou satisfè. Ebyen, jodi a, sa yon fyète pou nou, nou menm anndan BSAP, pou ke nou rive santi nou kote ke y ap fè fòmasyon pou nou nan domèn, nan tout kalite domèn. Kounye a la, yo kòmanse nan domèn enfòmatik la e nou panse ke yo chita pale avè nou deja pou fè, kontinye fè fòmasyon pou nou sou tout lòt domèn ki egziste e pou nou kab kontinye gen fòmasyon d'une manière positive anndan sosyete a. Fòmasyon an ap kontinye nan tout 10 depatman peyi a, yon fason pou rann BSAP la pi efikas, yon fason pou rann BSAP la pi solid.